Se kesyon de kat vaksen, kat vaksen, kat vaksen, tout moun se yon sèl pwoblèm. Men m vin etidye Sendomeng, m pa ka pran yon etid ladan. Tout moun se yon kesyon de kat vaksen, kat vaksen. E bagay sa pa sipoze kole nan pran m depi m piti, m pa kite fè sa pou moun. Nan twazyèm jounen m gon kay nan men m, m vin pran ti etid la la, yo ap kite m rantre lekòl la la, m pa konn sa m ta fè menm. Shit! Pou sa di, e se yon konba ta anvi pèdi, m kite peyi an, m se aprann m vin aprann Sendomeng mesye. Kèt, m sonje gon ti patnè anba la, men misye se yon Ayisyen li ye tou, men m kwè misye, lè m mande misye kèk enfòmasyon, misye konnen plis pase m. Men gade pou mwen. Waw! Misye, an Ayiti, se yon bagay ki vrèman, vrèman dwòl. Ou vin aprann etid ou, vin yon pakèt bagay, bagay ou pa t konn abitye pran, ou oblije vin aprann, se jis pou wè si w te ka pran etid la. Men si peyi w la se yon peyi ki te òganize, ou pa t ap nan tout radòt sa. Mache bay yon vaksen la, bagay sa, yon bagay dwòl li ye. Kèt. Sa m ta fè? Yo te tounen m lekòl la paske m pa t gen kat vaksen an. M sipoze al lekòl la demen si Dye vle. Se pou m fè wè m la, m gen kat vaksen an nan men m. Kèt. Sa m dwe fè? M gon blòdè an men, m gon blòd, m gon blòdè, m gon bagay pou m di. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Yo konnen m nan nou la, men. Kòman sa ye menm? Ale koze men, koze men. Yo di m non, kòman bagay yo te pase lekòl la Ah, monchè, yo, m vin, mwen pran imilyasyon men, ak se bagay kat vaksen sa men. Ah, ban m tou di w sa mwen, frè. Apa w gen nan men menm bon. Bon, wi, lòt jou, lòt jou yo te tounen m lekòl la, e pou sa men. Yo te tounen m se pou li. Ou te pran l menm? Monchè, m te pran l menm, m te pran l. Mwen konnen la si w pa gen menm nan bòdè pou w pa kache non. Ou pa ka monte machin, ou pa ka monte moto depi w pa gen. Se li m gen. Epi lè m ap imajine men, bagay sa mwen, chak lè m ap imajine, m ap panse, lè m ap etidye Labib la, lòt jou m ap pran kèk ti leson nan Labib la. Ki fè m konnen se menm bagay sa ki lakoz sitiyasyon sa, si sa ap vini menm. Bon, zafè, so, zafè, paske m bezwen reyisi nan sa m vin aprann nan, m bezwen reyisi nan sa m di la. Men m gen, men tout bagay, men tout nòt yo nan men m la, men anpil nòt nan men m la, men m pa ka sot ak yon pakèt nòt non. Konsa mwen lè m rive la, lè m rive nan lekòl la, m gon seri de zanmi mwen yo pran kaye yo nan men yo, m pran nòt mwen. Paske egzamen pre. Ah monchè, bagay yo di la wi nèg. E nan moman la, m si tèlman bat mwen pou mwen isi nèg yo voye m vini Sendomeng la se pou bagay sa. Men m vini Sendomeng la pou m se pou yon bagay. Vaksen, vaksen, vaksen menm. Bon bagay sa menm. E kòman w fè pran bagay sa menm? Monchè, se pandan m ta prale lekòl epi lè m sou moto m ye a epi yo rete m epi yo di m pa gen aksè a, m p ap ka monte moto, m p ap ka sikile. Epi menm kote a tou, m mande kote yo bay kote pou m al pran l epi yo mennen m m al pran l epi apre sa. E bon ki kote menm yo bay bagay sa yo menm? Bagay sa m pa ta anvi kite pran nan. Nan lopital la wi, nan lopital la. Ah, m pa bezwen di sa menm. Pase bagay sa m pa ta anvi pi kole sou kò m menm. Pase ke m wè moun yo pran ti bagay menn yo kole la moun yo menn fè la kole. Wi, i konsa paske m pran bagay menn met nan kole. E sa mwen m te kapab di w, so sa pran nou vin aprann. Si w pa ta vle pèdi etid la. Se oblije pran l pou an sekirite. Ou wè sa, menm si w pa gen paspò, ou pa ta pa gen paspò, m kwè ke w ap ka sikile avè a lèd de sa. Men, sa se menm bagay 666 la menm. Se menm bagay sa k ap vini la menm. Mwen m tande bagay konsa. Sa vle di ke, kòm m ka ba w yon konsèy tou menm, m ka ba w yon konsèy. Konsèy la ke m ka ba w la, ou ka pa panse. Kòm ou gentan pran l. Ou wè bagay sa ou wè la menm. Sa, yo fè w konnen, depi ou gentan pran piki a, nenpòt peyi ke ou ye, depi se Ayiti ke ou te pran, y ap toujou ka kontwole w nan nenpòt peyi ke ou ye. Wi, men yon prèch ke m t ap tande nan pastè, nan legliz ke m te ye lòt jou a, legliz, bagay m pa fout sonje non, yo t ap pale, yo fè konnen ke si ke yo pran bagay sa, nenpòt peyi ke ou ye, y ap kontwole w. Apre sa, menm moun ki pran vaksen sa yo, bagay 666 la ap pral vin, yo pral vin ede yo, pou yo mete bagay sa sou yo menm. Sa m vle di w la menm, pase tan m pa pran etid la, men nan peyi m menm. Non. M oblije mennen nan peyi m a pye menm. Sa men se sa pou n fè bon. Ban m di w, m pran l. M pran l. Yo di pou maladi, m pran l men pou fòs moun vrèman vre. Fò nou di sa vrèman. Pou fòs moun ki malad epi ki yo konnen yo gen trètman pou li epi pandan se tan gen trètman vrèman, epi gen anpil moun k ap mouri toujou akoz de maladi sa. Yo di m an Ayiti e pa de moun k ap mouri. Ban m di w ti pawòl menn. Ki efè bagay sa fè sou ou lè w fin pran l menm? Monchè, lè m te fin pran. Paske yo di lè moun pran l yo tou, gen moun ki mouri, bagay, sesi sela, men mwen ap viv toujou. Mwen lè m fin pran l lan, m te fè yon jounen kouche, epi tout kò m te kraze. Men m santi ke si se moun yo, si se plizyè m te pran, m te ka menm mouri paske li fè anpil efè. Paske gen moun bò kote m lan ki pran l, li mouri. Sa aprè m regrèt, m di paske m regrèt dèske m te pran l. E mwen menm tou pandan m genyen lan, pandan m genyen lan, si w poko pran l tou, paske nou tout pa menm. M pa ka di ni pou pran ni pou pa pran. Men, yo fè w konnen ke bèy sa gon mezi de tan ke l ap viv sou ou, men. Men kòm Bondye fè w pa mouri, men, paske gen moun ki fenk pran, yo pran jodi, demen yo mouri, men. Wi, wi, sa vrè. Se yon gras ke Bondye fè pou ou, se sa m ka di w. Menm si ke ou t ap priye Bondye, ou ka nan dezè a, men Bondye ka fè yon travay pou ou, men nèg anm. Moun ki pran bèy sa, men nou pa pitit Bondye ankò, men. Sa vle di ke ou gentan la pou. Oh! Sa vle di m pa pitit Bondye ankò? Non, men. E pitit kiyès m ye kounye a? Non, ou la pou sa ou konnen yo, men. Yo bay satanik, men. Men ou pa pitit Bondye ankò, men. Enben, mwen m pa. Mwen zye nèg tè, mwen, m pa, kòm yo di moun pa monte machin, m ap nan pen, m ap men m ap kite w, men n ap ale, men. Enben ale non, men. Si m mouri, w a bay nouvèl la mwen, paske m pa konn bon ou konnen. M ap ale, men, m ap ale, paske moun yo Ayiti, men, yo, lòt jou, gon moun ki fè m tande yon mesaj, men, yo di li gen m pran bay sa, men, paske si ke m pran, m ka mouri, men, m ale, men, n ap ale. Enben, pa gen pwoblèm, non. E si w pran etid la, ben, men, w ap ban m. Wi, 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 mèt m gen, m ap fè w konnen, m ap fè w konnen, paske konpozisyon ap bon pou nou, men, m ale, men. Exactly. Shit, mesye. Kisa m fè la? Bagay la pa bon, m pran l. M pa ta pito byen an pase Bondye non, paske Bondye twò fò. Pou m kite sa rive pou m pran bagay la kounye a la. Pou kounye a m pa pitit Bondye, Bondye pa konnen m. Bagay 666 la. Shit. M pa ka retire l, m pa ka pran l ankò, kisa m dwe fè? E vrèman vre, m pa t gen obligasyon pou m te pran l. Paske depi w pitit Bondye, fò w ka reziye w soufri pou 666 la pa rive w, paske ou toujou ret pitit Bondye. M pral mande Bondye padon pou mwen si ka. M tande nèg yo ap pale de kat vaksen sa mesye. Avan m pase yon kote mesye, migrasyon si tèlman pran ayisyen, moute ayisyen sou machin. Sanble lavi ayisyen ap fini nan Sendomeng lan, m pa konprann. Bon, mwen misye chita lòt bò a li sèl enben m rele sanble lòt nèg la. Yo, yo, yo! Vin pale w menn silvouplè, yon sèvis m ap mande w la. Nèg anfòm wi sòlda. Non men yon sèvis m ap mande nou, talè m sot wap pale avèk yon ti patnè la, m wè ti patnè a leve, ou chita ou sèl ou, se pou sa m rele w. M mande w yon sèvis, m pa konn si w ap ka ede m nan sa m ap di w la. Bon, m pa konn nan ki sans ki sèvis, men bon petèt sa depan ki sèvis li ye. Monchè, pwoblèm ki. Sugiere a la Dirección General de Migración que las acciones sean constantes y efectivas, y no solo por presión a través de los medios de comunicación. Desde Constanza, Frarman García. Ti kat la, dòz la, mwen m te vle mande w si w ka ede m, kote w te pran pou la pou ede m mwen pran paske bagay sa si tèlman ede m, bagay sa si tèlman bon, si m pa pran li, li p ap bon pou mwen. Bon, imedyatman m pran l, e se nan lopital la deyò a. Men m rete kwè, m pa ba moun konsèy, moun ki poko konnen m pa ba moun konsèy fè, paske lè m fin pran l lan, li fè yon pakèt efè sou mwen. Epi tou, ou tande pale de 666 la, men mwen m sa aprè m te fin pran l, epi m te vin ap konnen, m te jwenn moun ki t ap pale avè m, ki t ap fè m santi kèk bagay. E lè sa tou Bondye vin pa konnen, ou pa konnen. Men si w poko konnen, m pa ba w obligasyon pou w pran l paske se vre, ou pa gen, ou pa ka monte machin, ou pa ka al lekòl, se kounye se etid ou te vin fè. Ou konprann sa m di w la? E sa k akoz de etid la m te oblije pran l. Men, li gen anpil bagay. M gon moun bò lakay mwen ki pran l, imedyatman li fini, li mouri. Li menm madanm li pran l, epi madanm li, timoun yo, menm madanm ak timoun yo lopital la. Bon, se Bondye fè gras mwen pa wè l paske se yon obligasyon, m pa te gen obligasyon m pran l, yo ban mwen l. Men monchè, si w ka ale, m ap tann yon moto pase la paske m konnen Ayisyen pase la sou moto ap fè taksi. Ou ka ede m pote mwen. Ah non, pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m ka ede w pote l. Taksi a kle. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Sa n ap fè? Kote n ap prale la? Deyò a m ap rive la, e nan lopital la mwen pran vaksen an bro. Jan ye a, ou poko pran vaksen an? M poko pran vaksen an, m sipoze pran paske migrasyon ap pran moun. Si m pa pran, se mèt lanfè nan kòve. Imajine w byen, Jovenel ap kraze Ayiti. Si m al Ayiti la, se lavi m bezwen. Imajine w m nan Sendomeng lan, m manje alèz, m benyen alèz. Pa gen chimen nan Sendomeng lan ankò. Adje. E kòman w fè, kòman w ka fè sa pou nou? W ap pale avè nou? E ou pran vaksen deja? Non, non, non. Li pa bon, gade sa l bay. E kounya la, fò m teste nou pou m wè si w pran piki a vre. Wi, se mwen ki pran. Paske, nan bon, ki kote w te pran li la? Lopital sa m te pran. Kounya m ap fè wè la. Misye, depi yon moun pran l, m wè yon ti fè kole, m wè klè a fon ti kole wi. Se yon liman, yon liman. M wè klè a fon ti kole vrèman. Men, genlè jan y a la, menm si se kòb ou tande yo di w Ayisyen, Ayisyen ap mouri pou kòb mwen, genlè m pa ka nan Sen Matinik toujou. Imajine w. Bon, pandan lavèy la se pou m pran l, pandan lavèy pou m pran l. Non, m pa kapab, paske si m rive pi devan la, ou bare m. Lè w mande m kote kat vaksen, m pa ka di anyen. Mwen menm men kat vaksen mwen. Wi, m pa ka di anyen si yo mande m kote Kenay. Y ap gen yon pwoblèm, m pa ka nan sa pa ka pou sèl moun m pa ka ale. Paske imigrasyon cho ap pran moun dewa la serye. E ou ka pèdi moto a. Kòm se mennen w ap mennen misye. Non, ban m di w, men sa ki pi gou an. Kòm misye pran vaksen an deja, m pou konprann. M ap pote kat misye ale m rive nan lopital la, m ap ba w sere pou li pou l ka al. Sa w panse? I mèt sa ou ka tèste w ansanm ak eklè a jan m te fè misye a ansanm ak yon sèl nèg m ap prale. Sa w prale? Bon kounye a ou jis ou ka kontinye fè wout ou a pye paske y ap difisil pou m pote w ann ale tande. Ebyen, m ale. M pa konprann Ayisyen an menm, Ayisyen an fè sistèm ladan l, li pa vle ede moun mesye. Kisa m ay fè la menm? Bon papa Bondye, voye yon moun pou mwen non, voye yon chofè taksi pou mwen non, ki pral mennen m nan lopital la m al pran vaksen an.